Bonjour, bonsoir chers amis, mwen se Kerline Bernard, psychoéducatrice, enseignante et conférencière. Se avèk anpil plezi ke m ap prezante psikoedikasyon. Sijè nou pou jodi an se twoma. Trauma et les conséquences du trauma dans le cerveau. Men dabò, nou pral fè diferans ant twoma e twomatism. Dabò, n ap senpatize nou avèk tout moun ki viktim de seyism ki sot pase a. E nou konnen sa trè di e se akoz de sa n ap prezante sijè sa. Paske nou konnen anpil moun twomatize pa rapò avèk jan de sitiyasyon sa yo ki nan lavi ke nou toujou ap rankontre. Alò, pou nou prezante sijè sa, n ap enspire nou des écrits du docteur Bessel van der Kolk, ki se yon psikyat e ki a pati de travay ke li fè nan inivèsite Harvard, ki ekri dokiman sa sur le trauma. Ki diferans ki genyen ant twoma e twomatism? Alò, twoma, ke li fizik oubyen li psichik, se yon blesi pwodui pa yn aksyon eksteryè. Aksyon eksteryè la kisa yo ye? Se lè zaksidan, enkonvenyan, tranbleman de tè ki koze pèt, pèt fizik, pèt de byen, etc. Tout sa se des actions extérieures. Yon desepsyon nan vi w, yon divòs, yon separasyon, tout sa se des actions extérieures ki se des traumas. Donk, twoma se des blessures ki koze pa des actions extérieures. Mentnan, e twomatism lan? Twomatism lan se konsekans twoma. Ok? Lè yon moun, lè yo di yon moun sibi yon twomatism, ebyen li te deja gen yon twoma, se konsekans twoma, blesi lan. Mentnan, ki konsekans twomatism lan kounya? Konsekans twomatism lan se chanjman de konpòteman. Twomatism lan, li kapab fizyolojik, pa rapò avèk les blessures, coupures, amputation, ok? Li kapab tou konpòtemantal. Donk, si ou blese nan pye, se ke ou pral bwate, ou pral mache bwate. Ok? Si twomatism nan li psikolojik, cela veut dire li pral jenere des phobies. Ou pral viv avèk des peurs ki pral fè ke ou pa ka kontinye viv byen jan w te konn viv lan oubyen avanse pou pran des initiatives. Une action extérieure va engendrer un trauma. Le trauma va générer le traumatisme et le traumatisme va modifier le comportement. Ki konsekans twoma genyen nan sèvo nou? Sa se tablo yon, sa se chema yon pati di sèvo, ok, ki egzakteman pral eksplike konsekans du trauma dans le cerveau. Aksyon eksteryè yo tranzite pa nos perceptions. Anpil fwa nou panse tout bagay trè byen. Au cours de route, gen yon aksidan, gen yon seyism, gen yon aksyon eksteryè ki vin deranje les choses. Nan aksyon eksteryè yo, nou jwenn blesi ou twoma. Mentnan, blesi oubyen twoma sa, yo sitiye dans le thalamus. Ok? Yo sitiye dans le thalamus. E talamis lan li menm, kisa l fè nan moman evènman an? Li ale, li li tranzite vè les lobes préfrontaux, l al bloke on pati nan espri konsyan. Ok? Se sa ke l fè. Mentnan, talamis lan, lè nou ap dòmi, li detache nou de espri konsyan. Se sa k fè depi dòmi pran w, depi w ap dòmi, ou pa konsyan de anyen. Se talamis lan ki jwe wòl sa. Oubyen nan yon moman devènman brital, ok, talamis lan detache espri konsyan de kò a. Se menm jan ou konn tande moun yo di bon danje sòti sou li, oubyen li pèdi konesans. Donk, li jwe wòl sa a pou l kapab evite twòp soufrans nan moman yon aksidan, etsetera. Mentnan, konsekans lan, nou pral jwenn konsekans lan avèk lamigdal ki dans la mémoire de l'hippocampe. Mentnan, konsekans twomatik lan, li s'enskri via lamigdal ki dans la mémoire de l'hippocampe. Ok? Ki vin rann ke endividi an twomatize, mentnan ki vin chanje konpòteman ou modifye le comportement oubyen ki vin ba l yon nouvo konpòteman. Ki konsekans newolojik de sitiyasyon sa? Konsekans newolojik de sitiyasyon de twoma, se l'absence ou la mauvaise mémorisation consciente des faits. Sur le coup, viktim nan gen yon movèz memorizasyon ou dimwens li pa konnen anyen ditou de sa ki pase a. Donk, la personne victime du trauma n'a pas d'histoire à raconter. Li kapab pale w de debi an avèk fen an, men rakonte tout istwa kòman jan bagay la te dewoule an, li gen du mal pou l fè l paske au niveau de la mémoire gen yon blokaj, ok. Étant donné que les aires du langage ki nan lespri konsyan, jan m te di lan, yo afekte, se sa k fè ke anpil fwa lang moun nan lou, li pa ka di w sa ki pase a reyèlman. Mentnan, temwen yo gon fason y ap poze moun nan kesyon, y ap mande l kisa k pase, kòman sa fè rive, eksplike nou, epi w wè moun nan li pa ka di w kisa k pase a, li pa ka eksplike w sa k rive a. Anpil fwa menm kapasite l pa genyen pou l mande w pou ede l nan moman an. Donk, sa ki nesesè se eseye ramne moun nan, rale l vini, mande l èske l konn kote l ye la, kiyès k ap pale avè w la, ki moun ou ye, kòman w rele, etsetera, pou w wè. Lenpòtan se ramne moun nan a la vi. Se kòmsi retire l nan eta enkonsyan l te ye a pou mete l nan prezan moman ke l ap viv lan. Aksyon eksteryè sa yo a repetisyon, kisa yo koz? Yo detwi koneksyon newonal ki egziste ant le thalamus et les lobes préfrontaux. Ok? Et ceci de façon permanente. Kò lan, kò fizik nou, malgre ke yo gen kapasite pou yo retabli, ok, men nan lespri nou, blokaj la toujou egziste. E pou nou kapab renouwe koneksyon sa yo, se alèd de terapi. Ok, se alèd de terapi aplike k ap ede ke nou renouwe koneksyon sa yo entre le thalamus et les lobes préfrontaux. Mentnan, se sa k fè nou kapab wè ke gen anpil moun aprè ke yo fin viktim de yon movèz aksyon, yon aksyon efreyant, yo tou bloke la. Yo pa ka itil tèt yo anyen ankò. Yo pa ka rekòmanse. Ok? Se sa k fè Li lè li tan pou nou aprann konsilte yon sikològ, wè avèk yon espesyalis an sante mantal ki kapab ede nou sòti nan blokaj sa a. Ok, ki kapab ede nou sòti nan blokaj sa a. Donk, anpil fwa, aprè on aksyon de yon moun te viktim, ou panse se eksprè l fè, ok? Anpil fwa se pa fòt li. Alò, nou pa pale de pou moun ki parese, ki pa vle fè efò avèk tèt yo, ok? La, n ap pale de moun ki twomatize, ki sibi yon twoma, ki gen, ki mentnan ki ap viv sou lefè de twomatism. Se de moun sa yo ke n ap pale, mentnan ki vin gen blokaj sa a o nivo de sèvo yo, jan nou sot eksplike l la. Donk, anpil fwa, moun sa yo, se pa vle yo ta vle rete konsa, men yo pa kapab. Yo bezwen yon booster, ok? Yo bezwen yon fòs e yo bezwen de terapi aplike k ap ede yo sòti nan blokaj sa e konpòteman ki fè ke yo vin wazif, yo pa kwè nan anyen, yo p ap rekòmanse anyen. Nou te di nan debi eksplikasyon yo, twomatism nan li jenere de fobi, sètadi moun nan li vin pè poze des actions, li pè pran des initiatives, donk li bezwen, se pa imilye pou n imilye moun sa yo, se pa di pou n di yo pa itil tèt yo anyen, anpil fwa yo pa kapab. Yo bezwen sipò sikolojik pou yo kapab sòti nan sitiyasyon sa yo. Nou remèsye tout zanmi ki te pran tan pou gade videyo sa. E nou espere ke pawòl sa yo kapab itil nou e konprann moun ki ap soufri yo, ok, sipòte yo moralman e fizikman, sipòte yo jan ke nou kapab. Lesansyèl se fè yon bagay. Si w pa gen lajan pou bay, pote sipò moral, ok. Donk, se konsa pou youn kapab ede lòt, youn kapab solidè a lòt, e konsa lavi a vin pi lejè. Donk,.